Madi 18 out 2026, byenveni sou Robidier Dev TV nan lè emisyon Kiyès ou ye? Kiyès ou ye yon espas ke ekip Bidye Dev TV an ouvri a tout moun ki deside, ki gen volonte pou pataje eksperyans yo avèk oditwa nou an. Tout moun ki santi yo gen bagay ke yo ta ka pataje, ki te ka sèvi konsèy pou jenerasyon k ap vini an, ki vle pataje eksperyans yo, ki kote yo fè siksè, ki kote yo echwe, ki pi vye eksperyans yo te fè pou ede w ou menm evite tonbe ladan l. Donk, Bidye Dev TV ouvri espas sa a ki se Kiyès ou ye? Yon emisyon ki fèt chak madi sou chanèl sa a ke w ap gade nou la, Bidye Dev TV. Aswè a, moun k ap sèvi w lan, se Boulout Jean David. E nou gen avèk nou yon zanmi e ki pase pou li menm pataje avè w eksperyans li. Li pral di w kilès li ye. Petèt, e pa petèt, siman, w ap aprann de eksperyans li, w ap konprann pakou li. Trè souvan, nou rankontre ak yon moun nan lari an, sitou an Repiblik Dominikèn, li pa fasil pou ou bay moun yo valè ke yo genyen an, paske pa bò isi, yo redui tout moun a travay nan konstriksyon e se tou. Ou pa konn anyen de moun nan, epi dèfwa ou jije l tou sou konpòteman l. Nan emisyon sa a ki se Kiyès ou ye, nou pa fè eksepsyon de pèsòn, kèlkeswa fwa ke ou genyen an, ou te pwotestan, ou te vodou, nou pa gen pwoblèm ak sa, il sifi ke ou se Ayisyen, ou deside pataje eksperyans ou avèk kominote nou an, pòt nou ouvri, n ap ba w mikwo a pou w di kilès ou ye. E se nan optik sa, aswè a, nou gen avèk nou Dupont Dickens Dédé. Ah, tout l'histoire acquis. Ok. Donk, Dickens, kòman nou ye? Bon, kòlèg, nou anfòm avèk Jezi, n ap kenbe. E aswè a nou vin la pou nou pale enpe de eksperyans nou, e se enpe de vi nou, sa ke nou viv, e sa ke nou menm tou nou prè pou nou goumen kont yo, pou yo pa rive sou wout pa nou tou. E nou konnen nou gen yon jenès ki, nou kapab di l fò, ki plis kwè nan rabòday, e yon jenès ki bliye e si se jenès ke l ye vrèman, e yo ekskli tèt yo nan sosyete a, e nou menm, nou vin la aswè a, e nan emisyon an pou nou pataje ide nou avèk yo, e se sa ke nou menm nou sibi, e ki rann jounen jodi a, nou kapab di nou gen Dupont Dickens, e aka Tout l'histoire acquis. Tout l'histoire acquis. Kilès ki Dupont Dickens? E Dickens se yon jèn ki sòti nan depatman Sid, presizeman nan komin Lèzanglè, alò ki fèt nan Sid men ki leve Pòtoprens. E nou fè etid klasik nou, nou kapab di Pòtoprens. E nou enplike nan yon pakèt aktivite sosyo kiltirèl. E sa se pwen fò nou. E nou kapab di nou fè pati mizik ayisyèn nan tou, nan tandans rap kreyòl. Ok. Donk, Dickens se yon atis? Nou se yon atis an swa. Ok. Nou se yon atis, se ke nou toujou prè pou nou pote konsèy e sou tout fòm e avèk jèn yo, yon fason pou nou di yo men ki direksyon pou yo pran, yon fason pou yo pa rive nan yon seri de bagay kòmsi ki hors sosyete a. Alò, se sou nòt sa yo ke aswè a nou vin la, m panse nou pral aprann anpil de mwen, e se si e n ap pote anpil konsèy tou, yon fason pou nou ka epanye de yon seri de malè ki pandye etanke jenès. Dickens, mèsi paske ou aksepte envitasyon nou aswè a pou vin pataje avèk nou eksperyans ou. E ou di nou ou sòti Lèzanglè, ou se moun Lèzanglè nan kot sid peyi Dayiti, e sou nòt sa a, m ap salye tout gran sid la, espesyalman moun Lèzanglè. Pa bliye ke sid la se lakay mwen. Mwen soti Senjan di Sid, Donk, se de nèg, se de nèg nan sid. De sipòtè pi kaban, nèspa? Ah wè! M ta pral mande w sa wi, si w poko simante pye pa w yo. Non, men mwen menm, mwen pa simante pye pa m yo non, m fè pòt kay la pi piti. Ok, ok, ok. Sa k anndan an nèt. Ok. Dickens, bon, se nòmal, se jan w wè l kòmanse a, e konsa sa ye. Isi a, depi w la, w ap rilaks ou. E si defo menm gwòg n ap bwè ansanm. Epi n ap pale. Dickens, retrase pou nou pakou Dickens, de anfans li, e kite pwovens, twouve l Pòtoprens. E pale nou enpe de Dickens. E, alò nou kapab di lè ou sòti nan pwovens yo, sitou an Ayiti, E anpil, anpil paran, non plis jèn tou kwè nan lè ke w ap viv nan pwovens yo, si toutfwa ou pa deplase nan yon sètèn tan pou al fè yon eksperyans Pòtoprens, se ke gen yon pakèt bagay ki manke. Ok. Pandansetan, se sa tou ki vin koz sosyete nou an vin degrengole. E mwen menm pèsonèlman, sa ke m ka konseye avan m avanse pi lwen, m panse li t ap pi elijib si toutfwa yo ta kreye posiblite e mete despas e lwazi kòmsi pou moun yo, pou moun yo abitye avèk yon seri de bagay, pou si yo pa pran tout bagay yo konble yo nan kapital peyi a yon fason e pou de bagay kòmsi ki pa ta dwe yon big deal jan yo konn di l lan, yon liks pou se Pòtoprens ke tout jèn pral gen anvi monte e Pòtoprens lan se yon kote tou depi w rive ladan l si w pa gen tèt e se si lepli souvan moun ki rantre Pòtoprens yo se pa avèk manman w ke w pral viv, se pa avèk papa w ke w pral viv, dèfwa se avèk matant ou di mwen si moun nan pa gen jan de moun sa yo Pòtoprens se avèk yon Yon zanmi l kwaze bò wout la. Yon zanmi li kwaze bò wout la epi li mennen timoun nan. Sa w tande a la, li nan tout kalite bagay nèt. Ya, se sa ki pral koz timoun nan pral rive nan yon seri de bagay kòmsi ki vin yon ti jan wrong ki koz peyi a vin twouve l nan sa l ye jounen jodi a. E n ap pran sou pati e agrikilti an tou. E yo toujou fè nou kwè lè w se jèn ou pa dwe enplike nan pati sa k rele agrikilti lan. Ki koz lè moun nan, lè jèn nan al Pòtoprens, li rive l al etidye, lè l rive lakay li, li pa prè pou l sipòte paran l kòmsi pa rapò avèk aktivite k ap ede l pou peye lekòl li, ki pou vin rann ke l moun li ye a. Otomatikman moun nan sot Pòtoprens, li al pase vakans Ayiti kòmsi l vin wè li raz kòmsi pou l di li pral nan jaden avèk paran l, li pral fè yon seri de bagay ki koz timoun sa vin pa konn sa k rele travay. E se si nou kapab di l kòlèg se nan travay, se nan travay kòmsi richès lan ye. Monchè, men sa mwen menm mwen konnen nan bagay sa. Pa egzanp, papa m te fè ebenis. M sonje m konn ap sot lekòl, epi m ap veye kote l ap siye bwa, m al fè kèk kout goyim. Ok. Li kouri dèyè m. Nèg sa yo pa dakò sa yo te ap fè a pou se li menm pitit yo aprann fè. E poutan, yo menm yo te aprann fè l pa woutin. Y al kanpe devan yon nèg la k ap fè, yo fè tou. Si yo te voye pitit yo etidye epi aprann fè sa yo menm yo t ap fè avèk plis pwofesyonalism, li te ka fè yo plis byen ke fòse timoun yo al aprann. Dayè, tout malere yo di w pou yo santi yo fè siksè, yo menm se hou yo te konn kenbe, se pikwa. Donk, yo gen yon pitit ki medsen. Ou vin jwenn nan zòn pwovens yo kounye a, gon bagay ki rele pwofesè lekòl. Bon, ban m itilize mo a. Gon pawòl ki rele nòmalyen anba sa. Nòmalyen, nòmalyen, ya. Vin gen yon lòt koze ki rele enfimyè. Apre sa, se agwonòm. Tout moun, yo pran yon sèl direksyon. Si sa pa t, dayè l al nan reto l fè 5 vwayaj li pa bon, li tou pwofesè. Wi, e konsa, e konsa l ye. Epi sa w tande a la, gen pwoblèm oryantasyon, pesonn moun pa vle detache al fè yon lòt. O, pitit entèl la se enfimyè li ye, fòk pa l la enfimyè tou. Nou pa gen yon grenn klinik. Kidonk, eskize wi kòlèg, ki vin rann sosyete a mizerab. Kijan ke l ye? Si gen yon klinik nan lokalite a, lè pitit pa m aprann, al aprann pran medsen, pa w pran medsen, pa yon lòt pran medsen, lè sa p ap gen ase travay pou tout moun sa yo jwenn. Alò se, tout sa yo se pwoblèm. Men tou, ou konnen se Leta k pa fè travay li ki fè tout bagay yo rive la. Donk n ap gentan rive la wi, men ann retounen sou pakou Duckens, ou se premye pitit, dènye pitit, twazyèm pitit, kiyès? Duckens se katriyèm pitit. Katriyèm pitit nan yon fanmi ki gen anviwon 7 pitit. 7 pitit. Oh, moun yo frape Duckens. Yo frape anpil. Ok, yo pèdi 2, yo pèdi 2 nan 7 la, se ke redwi a nou 5. Manman w, papa w yo la? Non, papa m pa la, papa m mouri 2022. Ok. Papa m mouri 2022, alò manman m la, nou gen 2 frè, nou gen 2 frè ki Ayiti, alò, e nou gen yon grann sè m tou ki Okay tou, e mwen gen yon sè m ki isit lan la. Se ke Fanmi nan, li pa fin twò gran, men, li gaye. Li gaye. Donk, manman w, m gen enpresyon se avèk anpil plezi manman w pral tande pitit li a k ap pale de. Ya, sa toujou fè, li toujou yon fyète pou li tou, paske ou konnen nou nan mizik tou, li konn, kòmsi, byen ke m pa konn pataje link mizik yo ansanm avèk li, e sou entènèt la non plis tou, gen moun tou ki konn fè l wè jan de aktivite ke n ap mennen pa rapò avèk de jèn ke nou konn ap pwodui, se si li wè touch pa nou tou. Kidonk ki konn fè l plezi. Men pa pou otan, yo, alepòk, yo te souzestime mouvman sa k rele rap kreyòl lan tou. Yo te souzestime l, ki vin koz, pandan l kontan, dèyè kontan tou, gen kèk bagay tou, li pa fin twò dakò ansanm avèk yo tou. Men pako, ban m poze w kesyon sa. Poukisa se rap kreyòl ou te chwazi? Rap kreyòl nou te chwazi l, se pa rapò avèk jenerasyon nou an. Kidonk, nan jenerasyon pa nou an, alepòk, si ou pa t fanatik Barikad, ou t ap fanatik Rockfam. Kanmenm. Sa vin koz ke nan tande mizik e enspire de mizik ke atis yo chante, sa vin rann ou menm tou, ou vin sanse yon, kijan m ta kapab di sa la? Yon pwodiksyon de moun sa yo. Se sa ki te vin enspire nou, ke nou te vin adapte nou avèk rap kreyòl. Kounya, kesyon sa m pral poze w la yon ti jan anmèdan. Men kanmenm, ban m poze w li. E lè n ap konsidere pase oubyen istwa nèg sa yo ke nou konsidere kòm pyonye rap kreyòl la, konpare avèk konpa a, e lè n ap konsidere stil de vi, mòd de vi, aksyon pase nèg sa yo ki konsidere kòm pyonye, kòm papa, kòm kreyatè menm tandans rap kreyòl ayisyen an. E poukisa se liy sa w te chwazi swiv? Bon, liy nan ankò, fason n te di l la, se prèske nan menm sans ke nou prale. Kòmsi nan lavi, ou ka jwenn yon moun kòmsi ki di kèt, m renmen diri, pandan l renmen diri an, yon lòt di ke se mayi l renmen. Sa ka di se pitimi l renmen. E se si gen moun tou ki gen dwa ka renmen yon bagay, pandan l te ka renmen, lefètke l poko goute sa ke l wè a, l poko goute l, li poko fè fas ansanm avèk li. Sa ka rive si l goute l, li t ap vin plis renmen vè sa ke vè sa. Men lefètke se vè sa l goute li, l konnen, se ke li vin adapte l ansanm avèk li. Men pa pou otan, vè sa te gen dwa pi gou pase l. Èske w konprann sa m di w? Kidonk, se sou nòt sa ke n ap di tou, e rap kreyòl la, jan n te di a, se pa rapò a jenerasyon an. Se ke ou pa t ka pa fou de rap kreyòl alepòk. Sa vin koz ke w ap tande l, ou vin enspire de rap kreyòl la, ki vin koz ou adapte w ansanm avèk. Ou se fanatik Barikad or Rockfam? E fanatik Barikad, Rockfam. Alò, mwen se fanatik rap kreyòl an swa. An swa. Men ou gen youn nan de gwoup sa, paske se yo. Men gwoup. Rivalite a se te yo de a. Wi, men. Sètènman gen youn ke ou plis renmen ke lòt. Alò m ka di BBC an swa. Rezon, m te toujou renmen mizik Rockfam. Paske yo gen yon pakèt bèl, bèl tèks, m te toujou konn renmen tande yo, e sesi. Yo te toujou fè nou santi ke Barikad fè mizik lari, epi nèg Rockfam yo fè mizik salon, ya, wi, ya. Kidonk sa vin koz ke mizik Rockfam, menm si ou pa t fanatik Rockfam, ou pa ka pa tande l. E lè w ap tande l, w ap tire anpil leson ladan l. E li gen leson. Wi, li gen leson vrèman. Men, vrèman, gwoup ke mwen menm pèsonèlman, mwen te adapte m ansanm avèk li, li te rele Magic Click, ki te sòti anndan BBC a. Nan menm menm yo menm nan, menm barikad la. Wi, men se pa ti nèg sa yo ke m te renmen. M te renmen tande alepòk. Ki te gen nan gwoup sa, ki te gen F-Nè, ki te gen Dòk Fila, ki te gen Ouragan. Kòmsi se son de nèg ki te gen sèvo anpil, m te renmen tande yo. Se de nèg sa yo mwen enspire tou. E sa k fè m toujou chante nan sans nèg sa yo. M toujou ale nan sans nèg sa yo. Ok, ban m di nou, ou sètènman, ou konn renmen tande Izo? Izo. Izolan. Alò, e pa atis mafya m ap pale la. Ah, ok. Non, m pa pale de atis mafya. Bon, monchè, Izolan, Izolan, rete yon lejand, byen ke l poko mouri, kòmsi mwen menm m toujou renmen onore moun kòmsi nan egzistans yo. Se pa lè ke moun nan mouri, ou pral di, ah, men kisa moun nan te konn fè, men tèl bagay, men tèl bagay. Ya, kidonk mwen pèsonèlman, e nèg sa yo, yo te trase yon wout pou nou menm kòmsi k ap vini yo, kòmsi pou nou te jwenn chans, pou nou te rann aktivite ke n ap fè a vizib, fè moun apresye l tou. Se sou nòt sa tou, Izolan se yon nèg ke m te renmen tande, pa pou paske li fò pou entèlijans li nan mouvman. Ok, la m pa gen pwoblèm avè w. E men kounye a, m ap poze w yon grenn kesyon sou yon mizik, paske ou di m tandans ke w te adopte a, se te hip hop la, ou se nan rap kreyòl ou te. Men tande non, sa w konprann, kòman w entèprete mizik sa? M gangstè, m anvi pran bal. Ok. Bon, nan fason ke m entèprete mizik sa, se ke n ap di atis aletranje yo, n ap pran egzanp la sou atis aletranje yo. Alepòk, atis la gen dwa twouve ke li manke popilarite. E pa manke popilarite non, li manke vizibilite nan moman ke l ap viv lan. Sa l fè, li kreye yon sòt de buzz, yon sòt de challenge, yon fason pou l fè, pou l ka fè piblik la rejwenn li. E mwen menm, sa m te konprann de mizik sa, nan moman an, Izolan te santi feblès li nan mouvman, jis li vini avèk yon challenge pou l fè moun kòmsi kouri al tande, pou fè pale de li nan yon sans. Ok, pou l repran tèren. Ya, kidonk pou l repran tèren. Se nan sans sa ke mwen retwouve m kòmsi nan mizik la, l te fè l nan yon sans. Nèg la pa t ap janm aksepte pou yon nèg vini met bal sou li. Non men kounya, èske nou ka di avèk stil de mizik sa, Izolan te ankouraje fenomèn gang nan nan peyi Dayiti oubyen li te fè pepinyè a, li te awoze semans, alò pepinyè a tout moun konnen se Aristide ki te fè l, pa gen deba sou sa. Tout moun konnen an 2001. Avan, eskize m, avan, bon, petèt ou gen dwa pi gran pase m alò. Ann avanse. E, èske avan Jean Bertrand Aristide kòmsi pa t gen de gwoup kòmsi ki te konn teworize popilasyon an? Nou p ap fè sa, nou p ap fè politik avè l non, men si m fè yon ti rapèl pou ou, e gwoup ki te genyen, li pa t chimè non, se te VSN, sou tan Divalye yo. Donk, se de nèg yo rapòte nou ki te konn teworize moun. Men teworize moun nan, se pa mache pete bal tout kote non, men se nèg ki ka, yo ka kale w, yo ka fè dezòd, paske yo chèf. Men se te nèg ki t ap travay pou pouvwa. Men bagay gang sa a wè ki seme la a, k ap donnen ann Ayiti aktyèlman la, li pa t plante gang. Pepinyè a, Aristide te plante l nan katye popilè yo. Li te rele l komite katye. E kèlke mwa pli ta, yo vin rele yo chimè. Epi chimè a grandi, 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 tout gouvènman vin pase apre yo, yo grandi, ou vin tande yo kite chimè, yo tonbe nan gang, aktyèlman la yo tonbe nan nivo teworis. Brèf, nou p ap rete anndan sa paske n ap pale de Dickens, kilès ki Dickens. Donk nou te apwoche de sa paske tandans rap kreyòl la menm, se yon tandans ki pwovokatè. E tandans, èske, wi. Li trè pwovokan nan stil mizik yo. E dayè, l ap difisil. Paske an swa, ou di, depi ou di rap, ou pale de revolisyon. Donk, men kounye a sa, ki tip de revolisyon li ye? An nou pa rete sou sa, paske se sou Dickens nou vle ale. Dickens, Ban nou yon ide non de pakou ou, pakou entèlektyèl e pwofesyonèl. Kòman sa ye? Alò, nou kapab di, jan m t ap di l talè a, nou te kòmanse, byen ke ou konnen, e koze mande chèz yo, yo toujou di le pli souvan. Alò, pakou nou, e jan m te di a, nou te kite Okay, n ap pran sa, nou te kite Sid pou nou te rantre Pòtoprens. Pòtoprens. E lè sa nou t ap fè setyèm, sizyèm ane alò. Sizyèm ane, e alepòk depi ou sot nan egzamen sètifika, m panse se te moman pou te kite pwovens, pou te rantre Pòtoprens, kòmsi pou... Omwen ou te jwenn yon bon lekòl. Bon, yon bon lekòl, e se si pou, èske nou pa kapab di pou relasyon tou? Alò, bon, dènyèman, nan dènyè emisyon ke n te genyen an, envite a di nou konsa, e lè ou, yo di, gon pwovèb ki di, lè ou andeyò, lè w lavil la, ou dòmi anba lavi. Anba lavi, ya, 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 ok. Lè ou andeyò, ou dòmi anlè lavi. Anlè lavi, ya. Kidonk, e kòmsi tout moun pito al dòmi anba lavi, lè lavi a wonfle, lè l pise, lè l woule, ya, sa tonbe sou nou. Ya, wi, ebyen se konsa, se konsa sa te ye. Kidonk, e sa k fè m di w, lè nou di pou relasyon an tou, e moun nan toujou kòmsi ap goumen pou li gen nouvo zanmi alepòk, e pou li di ke pitit mwen lekòl Pòtoprens, e lè moun pase ap mande nouvèl, kòman pitit ou an ye, a li Pòtoprens wi, li kapital, li kapital. Ya, li kapital. Yo ba yon ti non kapitalis. Ya, kidonk, e ou menm tou, vrèman, lè ou vin kite pwovens pou w ap rantre Pòtoprens, kòmsi se te yon gran zafè l te ye alepòk. Wi, se, a yo rele sa dyaspora lokal. Dyaspora lokal. Alò, se te yon plezi tou, kòmsi lè ou rive Pòtoprens tou, kòmsi ou fin fè ane lekòl la, w ap bourike kounye a ou tikèt pou al nan vakans. Lè ou rive avèk tandans ke yo pral konsevwa w lan lè ou rive a kòmsi. Wi, gon jan yo resevwa w. Se nan sans sa m t ap pale de relasyon alò. Kidonk, relasyon ke ou te gen oparavan, li vin nètman chanje pa rapò avèk. Wi, ou sot lavil, ou sot lavil, ou pi eklere ke tout moun. Ya, se konsa, se konsa l te ye. Kidonk, nou te kontinye avèk etid klasik nou. M panse nou tèmine etid klasik nou an 2015. Nou tèmine etid klasik nou, alò nou te franchi pou etap pwofesyonèl. E la nou te vin nan fè dezòd tou, nou te vin arive gen pitit. Kòman ou rele sa? Kòman ou rele sa w di a la? E nan fè dezòd, nan fè dezòd kòmsi nou vin, nou vin. Sa rele dezòd la? Pa, pa. Sa rele dezòd la? Tankou kenbe moun, bat moun, bagay sa. Bon, èske n ka di kenbe moun, bat moun? Non, men ou konnen depi ou rive kòmsi kapital, kòmsi ou nan jere ti jènjan. Sa rele jènjan. Jènjan, ya w ap jere ti jènjan, ou nan ti mennaj. Ou mèt pale klè, wi, ou te tonbe nan flanbe moun. Nan flanbe moun. Jis sa rive nou vin gen pitit, alò, m te toujou di sa kòmsi. E se yon bagay depi m ti tak tak, jan moun yo konn di la, m toujou di l, kòmsi m pa wè mwen pral pran plezi, m pral fè pitit, alò pou m pral lage l sou kont paran m, e jis pou paran m fin pase tout mizè ke yo te gen, yo te pase ansanm avèk mwen, pou m pral lage l bay paran, alò m te vin di waw, e ke m pran lari a, yon fason pou mwen aranje m pou m ka soutni pitit mwen. Li yon ti jan sanwont tou wi. Li gon tanperaman sanwont. Nan ki kontèks kounye a? Ou fè pitit ou sou kont paran w. Ya, e sa, ya, ya. Non, non, non. Kidonk. Kòm nou pa genyen nan moun nou yo la ki sanwont nan nivo sa. Ya, ya. Men nou mèt di l, se yon bagay sanwont li ye. Yon bagay sanwont li ye. Paske paran an fin fè tout sa pou l te fè avè w yo, sèke li gen yon bagay ke l ap tann an retou. Kèlkeswa kondisyon an. Byenke se pa sa l ta dwe ye non, men otomatikman, paske moun nan, depi l te gentan, paran an te chwazi fè w, fòk li konnen ou menm tou, ou pral gen vi pa w tou. Ok, an nou pa fokis twòp, ou nan nivo pwofesyonèl, ou se ki, se kiyès ki Dickens? Nan nivo pwofesyonèl, alò nou se yon operatè bakolodè, alò nou se yon, nou se yon, ki m bliye ki jan yo di bagay sa tou wi, e an kreyòl la, byen ke gen moun ki gen dwa mal pou konprann li, e nou se yon Nou poze seramik, alò. Ah, donk, alò, e Ayiti, se karelaj. Ah, karelaj, kòmsi. Donk, nou fè karelaj, èske w konprann? Alò, nòmalman, mo a se yon karelè. Bon, men tankou, e, ou konn kòman langaj lakay la ye? Yon bòs seramik. Yon bòs seramik, ok. Nou se yon bòs seramik, alò, e nou fè grafik tou, alò, nou fè grafik. E lè m di w grafik la, nou ekri sou mi, nou fè pòtrè, tout sa. E nou gen yon pakèt lòt bagay ke nou fè tou pa rapò avèk entèlijans nou tou. E pandan w vin Sendomeng, ou travay sou li oubyen? E monchè, pou m byen di w, afè karelaj la, se ke depi Ayiti m te al lekòl, men ou konn kijan bagay yo ye Ayiti. E lè w al nan jan de lekòl pwofesyonèl sa yo, yo pa gen ase, e. Ou pa fè pratik. Ya, ou pa gen ase kote pou al fè pratik. Ou oblije aprann bagay lan, se ke ou aprann li, ou jis konnen ke ou aprann li. Bon, sa w ap di a la, mwen mye plase pou m esplike w li. Paske mwen, mwen te aprann karelaj lan nan yon lekòl ki te genyen sou Dèlma, Dèlma 28, m kwè se te Cards International. Ok, ok. M te al pran karelaj. Si m ta di w, jis jodi a m poko janm travay sou bagay sa a, ou pa t ap kwè. Ya. M pa janm travay sou li. L ap difisil, l ap difisil. E sa k fè, e sa ke m pral di, e m pa t ko vle rive la non, men pandan m sou pwen sa la, m ap tou pataje sa avèk moun kòmsi k ap tande, e k ap tande e gade emisyon sa a, e sa pa depan de lè yo pral gade l la alò. E alepòk, e Sendomeng se yon kote anpil moun kòmsi te konn inyore. Anpil moun te konn inyore, mwen menm tou m te konn inyore l tou, m p ap retire tèt mwen. E jounen jodi a, m kwè pandan m ap viv, m ap viv yon seri de moman kòmsi yo mete yon pwa sou bouch mwen parapò a sa m te konn di yo. E isit Sendomeng kòmsi se yon kote depi yon jèn vin la ke ou gen volonte, ya, ou gen objektif, se ke ou pa ka pa sòti avèk yon metye pwofesyonèl. Non, jeneralman, lakay nou, lakay nou, ou peye pou w aprann, e dèfwa ou pa menm aprann byen. Ou pa aprann byen. Men isit an Repiblik Dominikèn, yo peye w Yo peye w pou w aprann, e ou gen obligasyon pou w aprann li byen, paske apre kèlke mwa ou pral travay. Ya, se sa, m ta pral rive la tou. Se ke lè ou vin la kòmsi ou aprann bagay la, menm si ou te aprann li pa woutim, pa met nan tèt ou, pandan ke ou aprann li pa woutim nan, kòmsi pou moun ki pa konnen li yo, ke nasyon an p ap fye w pou fè yon seri de travay pou yo. Men lakay nou, nou menm, nou te mèt aprann li. Nou peye kòb nou, nou aprann li. Pandan nou peye kòb nou, nou aprann li an. E yo pa valorize w ansanm avèk li. Ey, ou wè nasyon dominiken an? Yo tèlman kwè nan kapasite ayisyen. Se yon bagay grav. Dènyèman, m ap sot travay, m pase nan yon espas. Epi gen 2 dominiken ki genlè gen kèk ti bagay k ap kale yo, men yo bezwen fè yon kalkil kantite materyo yo pral bezwen pou yo fè l. Epi pandan m pase, m pase m salye yo, m ale. Lè m fin ale, m tande gen youn ki rele m. Epi lè m kanpe, m ap gade l, li di, eskize m wi, konbyen, ki valè la m ap bezwen pou soti la rive la? Avrèdi m pa konnen kisa l pral itilize a, èske se tiyo, m pa konnen. Sèlman lè l di m sa, m nèk gade espas la, distans li montre m nan, m di w ap bezwen 15 pye. Li gade m. Li di, bèl la, m di l si. Li di m konsa, ou se etranje. Paske mwen menm, bon, m pa konn sa ye, yo wè m, yo panse panyòl. Ya, ya, wi. Yo pran m pou panyòl. Wi. Epi li menm, li mande m si se vre sa m di a. Lè m di l wi, li mande m si m se etranje. M di l wi, poukisa w di m sa? Li di m konsa, etranje yo, yo gen plis kapasite ke dominiken. Kidonk, le simple fait ke m se yon etranje, sitou ayisyen, mwen di l men konbyen sa ka pran, li jis kwè. Li jis kwè ladan l, ya. Paske l konnen sa m ba l la, Kòmsi. Apwoksimativman, li klè, li bon. Wi, li bon, ya. Sa vle di, Pandan Ayisyen, Leta ayisyen, pou moun sa yo k ap tande m la, pandan Leta ayisyen, pèp ayisyen pa kwè nan jenès la, li pa kwè nan kapasite jenès la, etranje a li menm. Ya, li gen yon pakèt kredib ke l fè w. Ok, Dickens, ou t ap pale m de dezòd ou fè. Ya, kidonk. Fè w tonbe nan pitit. Ya, lè w vin gen pitit, se ke. Ou gen yon dezyèm pitit konsa, non? Non, nou pa gen. Ok. Nou pa gen, nou pa gen pakèt. Ebyen, ok. Finalman, ou tonbe nan fè pitit, ya, ou pa ka kontinye metye ou te vle. E wi, sa ke nou te kòmanse, nou oblije fèmen yo, yon fason pou nou ka pran kèk ti bagay pwofesyonèl. Pou pran swen fanmi nou. Pou nou pran swen fanmi nou. E finalman, Dickens, e kòman ou twouve w Sendomeng? E twouve m Sendomeng, se pa rapò avèk konjonkti peyi an, e nou vle pale de lakay nou alò. Ayiti, ya. Ya, kidonk, se faz sa ke m t ap pran ansanm avèk ou, aprè nou vin gen demwazèl m te ansanm avèk li an ki te vin ansent, m te di kèt, ke m pran lari a, m fè swe, m swe, alò pou m ka reponn a yon seri de bezwen. M te konn fè biznis, m te konn fè biznis oparavan. Men fason m te konn fè biznis oparavan, alò, m gen yon patnè m la m ap tou salye la ki se Louis Jean Charles. E se te, se zanmi danfans mwen alò. Misye te nan biznis tenis, li te konn vann Dèlma 32 alò. Tout lè m lekòl, pa rapò avèk, ou konnen, lè w kapital, kòm se moun an pwovens yo paran w, yo toujou gen yon ti kòb y ap voye pou ou, y ap voye ti pwovizyon, ti bagay. Ya, men, m te avèk yon gran sè m, alò, ki mouri kounye a, bon, m kapab di se te manman m. E se avè l, se avè l ke m te ye. Letan pou yo voye, pou moun lakay mwen voye kòb pou mwen, kòmsi pou m peye lekòl, alò, gran sè m nan te gentan reponn avèk tout bagay sa yo. Lè yo vin voye kòb pou mwen, menm si l te al chèche l, li vin remèt mwen kòb mwen. Mwen menm pèsonèlman, e avan m pral di w yon bagay entèlijan ke m te konn fè wi, e lè m pral nan egzamen nevyèm, m te konn chèche yon seri de liv, m tcheke kesyon ladan yo, pa rapò avèk egzamen ofisyèl ke nou pral ladan yo. Ou fè feyè w al vann. Nou fè feyè, epi m pase nan lekòl, m pase nan yon seri de lekòl, m te gen yon patnè m ki rele Lionel, alò m ap salye w la tou Lionel, e nou ekri kesyon yo, epi n ale n al bay, nou al bay tape yo, nou fè enpresyon yo, epi dja, epi nou pase nan lekòl yo, nou pase nan tout lekòl, nou konn sòti Kafou, n al bay nan lekòl Kafou paske m te abite Fontamara, e aprè m fin kite Fontamara, m te al abite Bèlè nan ri Timas. Alò m sòti, nou fè lekòl Kafou, nan tout lekòl nèt, nou rantre nan direksyon an, nòmalman nou salye, nou prezante yo feyè yo, nou di men yon seri feyè ke nou genyen, jis nou pral nan egzamen tou, nou vin ankouraje timoun yo pou lekòl yo ka bay plis pousantaj. Lè konsa yo pran nou avèk de bra, kidonk yo ban nou aksè, nou rantre nan sal yo, nou prezante feyè yo, epi dja nou vann. Timoun yo ap pran nan men. Wi, y ap pran nan men nou. Se ke, m sonje premye kantite m te fè a, nou te fè yon 20 konbyen feyè konsa, alepòk. Konbyen yo te konn fè feyè, lè sa se te 75 goud, m kwè, 75 goud alò. E 75 peso, e santim, alò wi, 75 santim. Alò, lè nou pase nan lekòl la, nou fè 25 lan, nou pase nan 2 lekòl avè yo, byen ke timoun yo pa t prepare. Sa fini. Kounye a nou vin pran gou. Nou vin fè 100, nou pase nan lekòl, nou pase bay, nou vann. Nou kòmanse Kafou, nou pase tout anba lavil, nou pase nan lekòl yo, n al tout Dèlma. Se ke nou vin pran sa kòmsi chak lè nou sot lekòl, nou tou pase n al fè enpresyon, n al pase bay nan lekòl yo. Nan tout lekòl nou pase, wi. Ebyen se konsa n te kòmanse. Menm kòb feyè sa, e pandan patnè nou te Dèlma li menm, lè m vin kwaze a misye, misye te sou Dèlma l t ap vann tenis, lè sa se feyè m te sot bay. Alò m di misye, jan bagay yo ye a pa gen lechwa, e m vle entegre nan biznis tenis lan. Lè misye di m konsa, misye di m, a biznis tenis lan li pran tan wi, m di bon, ou konnen n al lekòl nan moman, e sa ke m ap fè, m gen dwa rejwenn ou nan lè m sot lekòl nan vandredi, m ap pale avèk sè m nan, defen sè m nan alò, e pou m al dòmi lakay ou nan samdi pou nou ka al achte taba, kidonk n ap prepare tenis yo epi n ap kite pou vann pandan semèn nan epi chak vandredi m ap rejwenn ou pou m ka fè l menm jan. Misye vin aksepte ansanm avèk mwen. E, alò, e konsa nou te vin demare avèk biznis tenis la, m kòmanse vann, vin pran gou. Bon, ou te konn nan koupe gòje moun tou, paske Dèlma, nèg Dèlma yo koupe gòje moun tou. Ah, monchè. Yo desann Taba, yo achte la 500 goud, yo vin yo vann li 3000 goud. Alepòk, se te 200 goud, 150 goud, w achte tenis la, ya, w ap vann tenis la 1000 goud, w ap vann li 500 goud, sa pral depan. Ya, kidonk, se konsa nou te demare, alò. Alò, nèg Dèlma koupe bagay ki nan kranpon. Ah, ya, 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 ya. Yo konsa, depi w nan biznis lan, se ke w ap toujou anplwaye entèlijans ou, paske depi w wè machandiz lan bèl, se ke ou pa ka kite l, ou oblije pran l. Defwa konn pa gen machandiz tou, sa w jwenn nan ou oblije fè tout meyè de ou menm yon fason pou w vann li, pou w al achte ankò. Se konsa ke l ye. E pati ki pral tris la, m pral ba ou, ki pral di an, ke m pral ba ou l wi. Alò, lè sa, m sonje nou t ap fè nevyèm. E nan lè ke m ap fè reto, alò, se la game nan pral chofe nan men m. E patnè m nan te vin rive nan yon pwen, misye te di m, kèt pa rapò avèk jan biznis lan vin ap dewoule a, misye konn fè ebenis, misye te di m li p ap twò fokis sou biznis tenis lan ankò, alò li p ap ka vann pou mwen. E mwen menm pèsonèlman, m te kòmanse envesti nan biznis tenis lan. M lekòl. Demwazèl mwen an vin kòmanse Vant li ap kage. Ap kage. Di kèt. E tout epòk sa yo, m te tèlman gen respè pou sè m nan alò, ki defen sè m nan, m pa t ka di l si m gen fanm ki ansent. Lè sa, mwen menm pèsonèlman. Ou pa ka di l li pral matant. Ya, non, m pa t gen ase kouraj pou m te. Alò, ou pa wè kòman pou di l sa. Wi, pou m di l sa, ya. Pandansetan, li te prè pou l te resevwa l a de bra louvri. E nou vin la, nou vin la, nou la, nou la. Demwazèl la te ka yon matant li, m achte tout sa m gen pou m achte, mwen di moun lakay mwen se, li te tolere m tou. Mwen di yo an pwovens, m di matant lan, yo poko ka monte pou yo vin lakay li. Men yo voye kòb pou fè tèl bagay, pou fè tèl bagay, lè sa m nan biznis, m ap fonksyone kòmsi lè m fè kòb, m pote kòb pou demwazèl la, m di l se moun lakay mwen ki voye kòb la, men tèl bagay, men tèl bagay. E matant lan vin rive yon kote, li mande fòk li pale avèk papa m oubyen manman m. Ay. Kounye a, jwèt vin cho nan men m, li mande ak kiyès ke m ap viv isit. M di m ap viv avèk yon frè m. Lè m di l avèk yon frè m avèk kouzen m nan, e patnè sa m ap di w, ki te konn vann tenis ansanm avèk mwen an. E li prezante kòm frè w? Ya, e misye ki vin sanse frè m. Ay, blòdè parèt. Ya, kidonk pou nou parèt lòt bò a, jis pou n al kot moun yo. Aprè, m rele yon kouzen manman m ke m alèz avè l anpil, ki se Denide, li rele Ti Papa alò. Kidonk m rele l yon fason pou l ka pale avèk, men misye se yon jèn gason li ye, men li gen estrateji. Se ke Deni sa, li ka ba w vwa mizisyen moun ou konnen k nan lokalite a nèt, li ka ba w vwa tout nèt. Alò li pale avèk, alò papa w pale avèk matant. Wi, papa m k ap pale la, Deni an k ap pale. Deni an men ki jan li ye, depi l konn vwa w la, ou konn pale prezans li la, ou wè l, li toujou ap kòmsi fawouche yon seri de moun, ni granmoun, tout moun nèt, l ap di men ki jan tèl moun pale, men ki jan tèl moun pale. Li rele nòmalman, lè m rele l, m fè l pale avèk paran demwazèl lan, li vin esplike men ki jan, jèn gason li ye, men l pale yon fason kòmsi yon granmoun k ap pale. Wi, k ap pale. Moun yo kwè vre, yo voye kòb, bagay, bon, li menm li gen pou l monte. Ou sou BJ Dev TV, w ap swiv emisyon Kiyès ou ye. Ou menm k ap tande yon ti pati sa, pran san w pou w konprann. Lè blofè, lè vagabon ap fè yon timoun parèy li pale avèk pèsonaj la nan non papa l. Ya. Kidonk, vagabon te wo. Ah, monchè, l te wo anpil. Kidonk, moun yo vin kwè vrèman, e jiskaske sè m nan, li vin kòmanse gen enstriksyon ke mwen gen fanm ansent lan. E mwen toujou, m te, pa rapò a respè, m pa wè kijan m pral di sa, m te toujou ap di l non. E sa vin ret la, sa vin ret la, jis, e nan lè ke li pral okouran de fè a egzakteman, se pandan ke m ap dòmi, alò yo vin rele pou yo di ke, e telefòn mwen sone, l sone, l pa t konn pran apèl mwen konsa, lè l wè telefòn nan sone anpil, li mande sa k ap pase. Lè l vin pran apèl la, kounye a yo vin di l, e di Duckens ke madanm ni akouche pandan m nan dòmi, epi sè m nan nèk ki souke m, li di m konsa, e madanm ou akouche wi, men yo rele w la, men apèl la. Kounye a mwen menm ki tande depi lè l ap pale nan telefòn nan. Alò, mwen tou pran pretèks ke m nan dòmi, m fè, hen, hen, m ap bay kòmsi, m fè kòmsi manti m gentan. Kounye a l di, wi, madanm ou akouche, men moun yo rele w la, pran apèl la, pale avè yo. Kounye a menm kote a vrèman, m pran apèl la, m fè yon dètou, epi m ale, m pale, m di, ebyen, ok, demen si Dye vle, tèl bagay, ok, tout bagay fèt. Epi se konsa, e, wi, sè m nan vin konnen ke, men pa pou otan, li menm tou, li pa t jwi timoun sa ke li te prè kòmsi pou l te bay tout li menm, se menm peryòd sa tou ke li pral arive mouri tou. Li pral arive mouri, alò li pa t viv timoun nan vrèman. Men, sa ke m kapab di kòmsi anpil jèn k ap tande emisyon sa, e m panse lè n ap viv avèk yon moun, e moun nan kòmsi nou gen yon abitid ansanm avèk moun nan, moun nan alèz ansanm avèk nou, gen kèk bagay nou pa oblije kache moun nan, kèlkeswa kondisyon an l ap dekouvri kanmenm. E ou te gen dwa di moun nan kòmsi men sa k pase a, li te ka pote yon konsèy pou ou, li te ka sipòte w enpe, pandan w ap kache l, gen kèk bagay ki ka vin rive pi devan, ki ka vin pi grav. Nan ka pa m nan, sa pa t twò grav, men yon sèl bagay m pa konseye nou, nou pran plezi kòmsi Ou pran risk sa. Ya, ya. Non, pa boule limyè sa. Dickens. Ou pran desepsyon nan vi w? E nou pran, wi nou pran anpil desepsyon. Ki pi gwo desepsyon ou pran? E pi gwo desepsyon ke m pran nan vi m, e yo anpil wi, yo anpil men m pral pran. Ban nou sa w estime ki. Ya, ok. Desepsyon ke m pral pran nan vi m, ki yon ti jan chokan, kisa m ta pran ladan yo, bon. Ou genlè gen twòp. Wi, gen anpil, wi, gen anpil. Ok, pataje avèk nou youn ke petèt, paske objektif emisyon sa, se pou oditè nou an, entènot yo, yo aprann de pase w pou yo menm prepare yo mye. Ya. Pou evite tonbe nan menm pyèj. Ok, alò. Donk si w pataje avèk nou eksperyans ou, desepsyon ke w konnen nan vi w, yo menm y ap aranje yo pou yo evite tonbe nan menm pyèj sa. Alò, pataje avèk nou kèk. Alò, aprè 12 janvye 2010, aprè 12 janvye 2010, e Pòtoprens vin kraze, pandan Pòtoprens vin kraze, mwen te oblije desann e Okay. Pandan m te desann Okay pou nou pa t pèdi kòmsi yon seri de bagay pa rapò avèk e lekòl nou tou. Kòmsi gen moun ki t ap fè rezistans ki te rete, m te ka fè l tou, men m te di kèt. E si m ap goumen pou m prepare, m pral nan egzamen, m pa oblije kòmsi vin chita kòmsi pou m ap pèdi yon pakèt tan aprè pou m di menm ane sa m pral rantre nan menm ane ankò. E m di non li pa lojik. E m ap oblije gaye wonn nan yon fason pou m al swiv kou e nan sid, epi aprè m a monte. E m sonje pandan mwen nan sal la ke m t ap swiv yon kou. Men te gen yon pousyè alepòk, kòmsi m te vin pran, m son nèg ki alèji a pousyè anpil pandan m ap di w sa la. Ki te vin gen yon, e m oblije di l wi, yon rim sèvo ke m te vin gen ki t ap domine m anpil, anpil, anpil. Pandan m rive anba, m al swiv kou, e pandan m chita nan sal lan, e m t ap touse, men m ap konsantre pa rapò avèk elèv yo, e ki nan sal la, e lè sa te gen nou 5 m kwè ki te nan sal la ki te sot Pòtoprens, yo te ban nou aksè pou n al swiv kou gratis, kòmsi nan sal yo. E pandan m t ap swiv kou a, pandan m ap fè rezistans avèk bagay la kenbe m nan. Kidonk, brèf, kòmsi m fè yon sèl e. Tout bagay gaye. Tout bagay gaye, mezanmi, tout elèv ki te nan sal la nèt vin leve yo kite sal la ban mwen, kòmsi, e se si, mwen menm m te parèt nan sal la, lè sa a, ou konnen, ou konnen, ou sot Pòtoprens, e jan n t ap di l talè a, kòmsi, ou parèt nan sal la, pakèt moun kòmsi ap bare w nan yon sans. Epi toudenkou, bèl jèn yo. Wouch! Patwon, sa vin koz ke m pa retounen lekòl la ankò. M pa retounen lekòl la ankò. M tou pa retounen lekòl la. Kòmsi tout elèv, woy, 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 tout elèv leve. Waw, m tou met tèt mwen sou ban. M met tèt mwen sou ban, epi m pran yon ti tan, m fin limye, netwaye tout bagay. Gaye, ou konn tande gaye, pwofesè kite sal la bagay. Kounye a, e menm pwofesè sa a al nan direksyon an, l ap di non, gen yon seri de elèv fò yo al lopital avan bagay, avan yo vin la bagay, yo sot, yo te rele nou reskape, li di non, reskape yo, fòk yo al lopital avan yo vin chak kote timoun yo la bagay, sesi. Waw, sa te fè m mal anpil. Sa te fè m mal anpil, alò mwen te vin pran yon ti tan, m reprann mwen, aprè m pran valiz mwen. Epi, mwen retounen lakay mwen. Lè m rive, lè manman m mande m sa k pase, m di bon, m pa santi m twò nòmal kòmsi parapò a sante m. Jis m p ap rete, m ap monte. E te lè zangi m te desann, m ap monte vil Okay. E lè m rive vrèman, m te ale, sè m nan, m te esplike l efè a, li te pran m l al lopital ansanm avèk mwen. M t al lopital, m fè yon tan Okay, apre sa m retounen monte Pòtoprens. E mwen vin retounen kòmsi al kontinye swiv kou pandan m te Pòtoprens. Men sa vin koz, sa te vin tèlman enfliyanse sou mwen menm pou m desann anba, m te pran tan pou m desann apre. Èske w te konnen emisyon jodi a kapab retire yon pakèt moun ki te konprann bagay la mal alepòk, kapab retire ti dout ki te genyen an, e se petèt kounye a yo pral konprann kisa w te, kisa w t ap viv la ou menm? Ya, ya. E aprè, m pral di w, m pral di w, m pral rive nan yon pwen la kòmsi, e pou mwen motive yon seri de jèn, e parapò avèk, e nan lè ke mwen fin tèmine etid mwen, e afè bagay biznis lan m pa t kite l, men sou Mateli, nèg yo te fè m yon bagay bò stad. E lè frè a te vin di m ke li p ap ka kontinye avèk biznis lan pou mwen an, e m te toujou ale bò stad, m al vann, m te vin gen yon seri machandiz. Alò, m te gen yon kòlèg mwen ki te refere m yon bank pou m te al fè yon ti prè, jis pou m te ka ogmante machandiz mwen. E, men, li pa t desepsyon non, li te vin yon sòt de motivasyon pou mwen. Gen yon seri kondisip mwen ke m te gen, e se yon seri de kòlèg ke mwen te tonbe nan menm syèj ansanm avèk yo lè m t al konpoze. E nan lè ke mwen menm pèsonèlman mwen bò stad m ap vann, bò lari a kòmsi ti bagay mwen atè a, jis m ap vann. E chak lè kondisip mwen, ya ap pase, yo pral nan fakilte. E mwen menm kòmsi, wi, m konn bò wout la, m konn lè kòmsi y ap pase, m oblije al pran yon ti kwen. M kanpe, ya, m kanpe nan yon distans. Dèfwa m toujou ap pran pretèks se yon tèt fè mal m genyen prèske nan chak lè sa jis pou lòt, ya, ya, pou yo pase, ya, pou yo pa wè m. Epi m toujou di moun yo voye je pou mwen, m ap pran ti dlo m ap vide sou tèt mwen. Pandansetan se pa sa ki ye vre. M ap fè sanblan. E gen yon, eskize wi, mwen gen yon kondisip m te rele Angelo ki te fò anpil. Kòmsi misye se te nan staff pa nou ke l te ye. E gen yon fwa pandan mwen bò stad konsa, brèf misye parèt sou mwen. Pandan m t ap vann yon tenis a yon kliyan. Misye parèt sou mwen, brèf, misye tou kanpe, epi mwen menm m poko gen kontwòl li non, se ke m te avè yon twal, m ap pase sou tenis lan, m ap retire, wi, m ap retire, ya. Kidonk pandan m bese tèt mwen konsa, lè m leve tèt mwen kiyès m wè kanpe, se Angelo. Men m tou, m gen abitid wè l deja pral nan fakilte. Chak lè m wè l, mwen, yeah, m kache kò m jis pou misye pa wè m. E èske w konnen misye pral fè m konprann yon seri de bagay e li pral pèmèt mwen jounen jodi a la, e menm si m ta rive nan yon pwen, m t ap ramase fatra depi m ap touche kòmsi li p ap deranje m, kèlkeswa, yeah, kèlkeswa kote m rive a. Alò Angelo a se te yon tip ke moun lakay misye te gen mwayen, misye te konn vin lekòl a machin, misye te alèz nan yon sans, ya, li t ap viv. E pandan misye kanpe konsa, misye nèk ki kanpe, e li di, Dupont! Kounye a, misye di, sa k ap fèt Dupont menn? M di, a, ou konnen nou la menn. Kounye a, bon, ou wè kliyan m t ap vann avè l la? Ou bliye sa. Non, m bliye kliyan, kliyan ap tann mwen pou l pale avè m. Bon, l te ka pran l ale, e pa mwen menm ki kanpe ankò. Misye di, Dupont, m pa janm gen kontwòl ou, sa k pase menm, sa w fè? Kòman aktivite yo ye? M di, a, monchè, e Angelo, e nou te byen anpil. M di, Angelo, e patnè m ye, m pa kache di w non menn, e nan moman bagay yo vin yon ti jan chavire nan men m paske ou konnen depi w nan fi a nenpòt ki moman gen malè k ka rive. Alò, m te gentan jere may mwen pou m te al nan fakilte a, m te kòmanse m vin pa ka ale nan yon sans. M ap bwose bay misye, m ap bwose bay misye. Kounye a m di m oblije e la m vin degaje m la men. Misye di, biznis ou k la men? M di, a wi, e la m vin degaje m wi papa. Misye di, oh! Misye te avè yon lòt patnè, li di talè wi, talè wi. Misye tou kontinye mezire. Li di konbyen m ap peye tenis sa? M ap peye tenis sa men. M renmen tenis sa wi. Li pran tenis lan, li mezire l. Lè misye mande m konbyen l ap peye tenis lan, kòmsi mwen menm m ap bwose pou misye, alepòk yon 500 goud. M di misye, a, e, m te ka vann li yon 150, ou mèt ban m 500 goud. Kounye a misye di 500 goud menm? Misye, m di wi, ou mèt ban m 500 goud, ba menm. Misye di men oke, pa gen danje. Misye pran yon lòt ankò. Misye mezire ankò. Misye di e sa? M di e menm bagay la. Kounye a misye di monchè, misye tou pran tenis lan, li di m, ou pa gen chasè la? Li pran tenis lan, mare l nan chasè. Kounye a li mete l nan yon bèg ki te nan do l. Kounye a misye rale 300 dola l ban mwen. E li di m, ban m 250, ban m 250 goud ladan l. Kounye a m lèke bay. Men misye di konsa, e, yon biznis m renmen anpil wi, e, Dupont. Fò w entegre m ladan l wi. Pou mwen menm, lè l di m sa, m panse se yon fason l ap fè pou, kòmsi pou l remonte moral mwen, kòmsi pou l fè m santi ke sa m ap fè a, kòmsi li pa dezonè, kòmsi l ap remonte moral mwen. Pou mwen menm, e sa m panse. Se lè misye di m, a, e misye rele m. Misye di, Duckens, kilè w ap entegre m nan biznis lan? M di, a, Angelo, biznis sa, men kijan l ye, men kijan l ye, men kijan l ye. Misye di, a, depi wè m di w menn, m ap entegre. Kounye a, misye di, konbyen kòb m bezwen pou m entegre? M di, a, monchè, e menm si w te gen 500 dola, ou mèt vini, ou gen 1000 dola, ou mèt vini, nenpòt jan l ye a, m ap entegre w nan biznis lan. Kounye a, reyèlman vre, misye vini. Misye di, Duckens, m prale avè w, m pral di moun nan kay mwen sa, m ap vin nan biznis la avè w vre, men annatandan, m ap kòmanse achte, w ap, e si w ka vann. M te di l konsa, si l achte, si l poko gen tan pandan l al lekòl, m ka vann pou li, m ka bagay. Misye rantre nan biznis lan. M montre l kijan pou l achte. L achte, lè l rive nan fakilte a, l montre timoun yo, l fè foto. Li montre timoun yo, li di pot sa pou li, pot sa pou li. L ap vann, m ap vann. Monchè, èske w konnen, avèk, pandan misye vin entegre nan biznis lan, nou kòmanse fè yon pakèt bagay nan biznis lan. E sou Mate, e te sou Mateli, alò, Mateli te vin pase pouvwa avèk Jovenel. Nan fen manda Mateli an. Nan fen manda Mateli a, nèg yo pase, nèg yo lave zòn nan kòmsi pa rapò avèk yon seri machandiz m te genyen, m te vin an bès. Kounye a, se pou Angelo kòmsi m te anfòm ap vann, pa rapò avèk kantite kòb kòmsi misye vin entegre nan biznis lan. Kounye a nou la, nou la, nou la, m vin rive yon kote m di kèt. E jan bagay yo prale a, m vin wè kèt misye vin gen plis kòb. Kòmsi misye ap chèche lòt koulwa pou l bagay. M di misye, e m ap chèche yon fason pou nou leve biznis lan e bò stad. M ap gade pou m wè si m ka met tèt nou e sou Dèlma. Pandan n ap goumen pou n rantre, nou fè yon premye mache, n al achte nou pa jwenn. Nou fè yon dezyèm nou pa jwenn. Kounye a m di misye kèt. Kote sa w ap konn tande l wi. M di misye, m gon tonton m ki bò katedral la, bò katedral m pral lage m wi menn. Kounye a misye di, katedral la biznis la ap mache, m di, e pa nan tenis non nan rad. Bon se konsa, m te vin ale, m vin al nan biznis rad la vrèman. M te vin fè kontwòl a misye, misye te vin bay kòb pa l, aprè, e misye te vin sou, misye te sou rezidans. Rezidans misye te vin tonbe. Misye vin gaye wonn nan epi mwen menm pèsonèlman, m te katedral, m ap fonksyone, fè tout ti aktivite nou. E se la, bagay yo pral kòmanse chavire 2018, bagay yo vin chavire. Avan sa, avan sa, se nan peryòd w ap pale avèk mwen an, se peryòd bagay la te kòmanse dejenere, lè ti jenn gason kote la, pa etone w gade wè chèf zòn nan. Wi, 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 e kon. Li long, li long nèg vini met ba ou. Ya, si. Sa pa t janm rive w nèg te ofri w zam? Monchè, sa pa t rive m, sa pa t rive m nèg te ofri m zam, men, konsa tou, nèg la konn di nou plane, pandan n plane, pa egzanp la, sa se dèyè kanape a la, nèg la fè nou plane devan la, epi li menm li kanpe nan do nou an la, epi l ap tire konsa avè lapolis. Kòmsi moman sa yo, moman sa yo nou viv yo, kòmsi nou kouche. Pandan w ap viv sansasyon sa, pataje l avèk oditè nou yo, kijan sa, kòman w te viv li? Monchè, sansasyon sa yo, kijan m te vin wè li, ou konn wè lè, pa egzanp, e, kijan m ta kapab di sa? Isit, Repiblik Dominikèn, n ap viv avèk limyè. Pe enpòt kote w rive w ap jwenn limyè a kòmsi ou p ap wè l, li son yon liks, li pa yon big deal. Paske ou vin viv avè l, ou vin abitye ansanm avèk li. Pou ou menm, alepòk, bagay la te vin devni yon mòd de vi. Mòd de vi l te ye, paske li vin pi kotidyen nou avè nou viv. Se konsa l te ye, lè moun lakay nou ap di non bagay pa desann anba, this is what is that. e la nou fonksyone, nou oblije ale kanmenm. Se ke mwen menm pèsonèlman, m pa t sibi bagay ki wong anba. E yo te vin kòmsi, jan de nèg sa yo te vin sanse konnen nou tou, nèg ki t ap jere espas yo tou, yo vin konnen nou. Paske la n t ap fonksyone, n te gen yon karyè la. Kòmsi tout nèg k ap bay yo konn tout biznisman. Nou te konn fèmen rad, nou gen dwa fèmen rad kòmsi pou n al vann, pandan n ap fèmen rad. Lè nèg yo vini, gen moun ki vin achte kòmsi lòt moun ki pa biznisman ki vin achte, y ap fouye l, yo p ap fouye nou nou menm. Èske w konprann sa m di w? Se ke yo gentan konnen nou, moun sa yo biznisman yo ye, yo p ap fouye yo, se ke yo fouye lòt moun. Èske w konprann sa m di w? Kidonk, nou vin. Bò katedral, bagay ele wouj la te sou moun anpil. Ou pa janm fè yon ti kou? Monchè, bagay sa m pa, m se yon nèg ki toujou, m se yon nèg ki renmen eseye nan tout sa mwen santi ki pozitif. Men, mwen toujou pè pèdi tou. E sa k fè m pa janm fè, m pa janm kòmsi adapte m a okenn jwèt ke foutbòl. Foutbòl. Paske m pa janm renmen, menm nan foutbòl, ou wè m jwe foutbòl la, menm si se pou jwèt m t ap fè l, m pèdi kòmsi m vin yon ti jan panike. Paske m pa t janm renmen fè jwèt kòmsi, jwèt pou m pral jwe, m pral pèdi, m pral bagay, non. M pa nan bagay sa, m pa jwe jwèt. Jwèt se foutbòl ase. M pa konn jwe jwèt. Ti-Kenz, nou pa gen tan vrèman pou n manyen tout ti dosye. Ann fè yon sirvòl. Ou pale m de mizik, de ou t ap evolye ladan l. E kòman sa te ye? E nan. Lè ou t ap, ki pakou ou nan mizik la? Ok, nan mizik la, ok. Pakou m nan mizik la, se, e jan m t ap di l la, an tèm de jenerasyon. E m sonje 2007, e pandan m Pòtoprens konsa, lè sa, rap kreyòl te vin an vòg nan epòk sa, e lè sa yo te bay, e 2006 yo te bay nèg rap kreyòl yo cha, barikad. Nou fin fè kanaval nan mwa fevriye, epi m vin kòmanse ap enspire yon seri de bagay, m vin kòmsi ap aprann yon seri de bagay, kòmsi kanaval barikad depi l sòti, tout moun sanse konnen l. Kounye a nan fredone, nan fredone, kounye a n ap chèche fason kòmsi nou ka chante tou sou menm. Ya, nou vin jwenn enspirasyon. Kounye a la, nou kòmanse ka kenbe yon seri de mizik, kòmsi n ap pran yo, fòm yo, yon fason pou nou travay. E lè m rive Pòtoprens, m gen yon kouzen m, lè sa m te, e te kay tonton m ke m te ye, ki rele Gege, misye ap viv Brezil kounye a la. Misye te nan yon gwoup rap ki te rele Bika Rap. Misye toujou ap fè repetisyon, m la dèyè pòt la, m ap tande l anndan, l ap fè repetisyon, m ap tande, wi, m ap pran ti, m ap bay. Men alepòk, se te CD, CD. Se te CD. Kounye a la, pou w se yon rapè, fò w ka desann anba lavil pou w pral tcheke yon nan yon espas kote yo konn fè CD yo, pou w al achte bit. Pou w al achte CD a kòmsi ki gen plizyè bit sou li. Pa egzanp, CD sa yo pral vann ou an, li gen 10 bit sou li, yo vann mwen l, yo vann ou l, yo vann li l, yo vann tout moun li. Wi, tout nèg gen menm bit la. Menm bit la. Se ke, kounye a la, pandan n ap tande, n ap tande, n ap tande, m al achte CD a vrèman. M kòmanse tande e woule l sou yon Walkman alepòk, Walkman ki pran CD yo. M kòmanse tande CD a. Lè sa pa t gen kat memwa, pa t gen bagay. Se te CD ki te gen alepòk. Kounye a, pandan m ap tande bagay lan, yon fwa m ap tande bit lan, m ap tande bit lan, kouzen m nan vini. M avèk kaye m nan men m, m ap ekri. Kouzen m nan parèt, li kanpe pa dèyè m konsa. L ap gade m k ap ekri. Pandan l ap gade m k ap ekri, m ap fredone, m ap fredone, m ap fredone. Kounye a, misye di m konsa, kote w jwenn CD sa? M di achte m achte. Li di, an, ou nan mizik kounye a, papa? Kounye a, m di, a, ou konnen, n ap gade sa nou ka fè. Kounye a, misye di, sa w ekri yo, ou ka chante yo? M di misye, wi, m ka chante yo. Kounye a, menm kote a vrèman, m kòmanse woule, misye ap tande nan yon zòrèy, m ap tande nan yon zòrèy. Kounye a, n ap tande mizik la, n ap tande mizik la. Kounye a, misye te gen ti spikè, kòmsi yo mete bagay ladan, yo mete jack ladan, yo kole l dèyè Walkman nan. Kounye a la menm kote a menn, w ap tande mizik lan pi, w ap tande bagay lan pi fò. Kounye a, misye pran mwen, m la, m ap chante, m ap chante, misye di ou kapab wi, ou ka dispo wi, men gen kèk bagay ki manke bagay. Men, m di misye, ebyen, w ap rantre m nan gwoup ou ye a? Misye di, non monchè, e gwoup la e pa mwen li ye, yo pa pran w. Kounye a m di, ebyen ok, kounye a, sa vin met la. Kounye a m ap tann vakans rive, m pa ka tann pou vakans rive. Se ke m poko gen nèg Pòtoprens pou m fè gwoup pa m. Ok. Kounye a mwen menm m ap tann, m pa ka tann kilè l rive bagay pou m rive anba. Yon fason, lè sa potko gen afè bagay telefòn ki te an vòg konsa alepòk. Telefòn potko, non, potko kraze bagay la. Te kòmanse gen telefòn wi, men M ka jwenn telefòn nan pou m rele, èske m ka jwenn yon nèg anba ki gen telefòn pou m pale avè l pou m di tèl bagay? Men m ap tann kilè pou vakans rive. Monchè se konsa, m kòmanse tande mizik, m abitye avèk beat yo, nou bagay. Kounye a lè m rive, e m ap di sa ankò pou mesye ki pral tande, e tout nèg ki atis anba yo ki pral tande sa ke m ap di an la. Se mwen menm ki premye rive Lèzanglè avèk sa k rele gwoup rap. Ou te gentan gen djaz pou anba? Ah, se ke se mwen menm ki te rive anba avèk yon gwoup rap ki te rele NGB alepòk. Ok. Ki te rele NGB alepòk. E NGB a, li te sòti bò kote NJS ki gen yon gwoup kòmsi ki te rele NJS. Se ke e nan menm espas sa, kidonk nou te vin pran NGB a, e nouvèl jenerasyon e bwav alepòk. Se konsa l te ye. Kòmsi rap la, jan m t ap di l talè a, kòmsi rap la, yeah, fò l te toujou gen yon bagay kòmsi e gang ladan l, gang, yeah. E konsa l te ye. Epi nou vin rive anba vrèman, e lè m tcheke bò lakay mwen, m pa t jwenn nèg ki te twò enterese, lè m ap pale yo de bagay rap, yo pa t twò enterese. Men m gen yon seri de nèg m te konn jwe foutbòl ansanm avèk yo. Te gen youn ki te toujou, depi m vin anba, l toujou vin ban m kowòm, m di misye men ki pwojè m genyen, pou n kanpe yon gwoup bagay. Men sè m nan vin tande ke m ap bagay mizik, li vin pa vle m desann. Li vin pa vle m desann anba kòmsi pou m pa entegre nan bagay rap, bagay sesi. Pa tou tonbe nan gang tou, paske. Ya. Li di mizik. Non. Non, monchè. Alepòk pou rantre nan bagay sa ki rele rap la, li pa gang. Non, e pa gang non alepòk. Pou pa dezòd alò. Pou pa dezòd, lè m di dezòd lan, kòmsi, kijan l te vin ye? Te gen yon goumen pou mouchwa. Mouchwa wouj, mouchwa nwa, alò. Ya, kidonk, e lè m vin rive anba, m vin jwenn yon patnè ki rele Pierre Rico, gen yon patnè ki rele Ferdinald, misye Etazini kounye a, te gen yon patnè ki rele Emerson, misye Dèlma, e nou toujou dyaloge lè nou kwaze. E te gen yon lòt ankò wi, te gen yon ki rele Erol. Kidonk nou vin bay. Men Erol la te toujou kòmsi kanpe nan sans li se izolan. Kòmsi depi bagay tapajè, nenpòt pwogram k ap fèt, fò l rantre, wi, fò l goumen, fò l sesi. Kòmsi se konsa l te ye alepòk. Kòmsi depi w nan mouvman, fò w ka. Fò w ka fè tapaj. Wi, ya, fò w ka fè tapaj kòmsi, ya, ya. Kounye a e konsa l te ye. Kidonk, nou parèt anba avèk yon sijè, tout nèg ap ekri, n ap ekri, n ap ekri, a, n al jwe yon pwogram. Pandan pwogram nan t ap fèt nan sant, nan espas lòt bò a, gen yon sant. Pwogram nan t ap fèt la, yo afiche nou nan pwogram nan, nou parèt nan pwogram nan, nou sakaje pwogram nan. Gen yon lòt patnè ki sot Pòtoprens ankò ki vin entegre nan gwoup la ki rele Djilo alepòk. Tèt cho. Misye antre nan pwogram sa, se retire tenis nan pye l voye. Bon, lè sa m di w nou, wi, nou kraze. Wi, nou kraze pwogram nan. Kounye a sa vini. Depi moman tapajè sa, depi w ka desann kilòt ou pou tire l. Tèt chaje. Kidonk se konsa nou vin rantre, nou vin rantre, nou vin rantre e avèk rap kreyòl anba a. M vin tande gen BS, m vin tande gen plizyè lòt gwoup ankò. Gen yon komik ki rele Chadonyè ki vin gen gwoup tou. Pa rapò avèk aktivite nou konn ap fè, nou al jwe Chadonyè, nou al jwe yon seri de kote, kounye a tout sa yo vin gen gwoup anba. E se si sa ke mwen genyen, mwen kòmsi e apresye nan anpil jèn anba, kòmsi yo konnen ke mwen menm pèsonèlman, e pa rapò avèk e rap ke mwen menm pèsonèlman, m te desann anba ansanm avèk li, yo rekonesan de sa tou, kèlkeswa e jèn k anba, kòmsi w ap jwenn de nèg kòmsi ki toujou sou bòykotay ki p ap di l, men anpil nèg kòmsi toujou ban m respè a pa rapò avèk mwen menm kòmsi ki te vin anba avèk rap kreyòl, kòmsi m toujou bagay, m al jwe pwogram anba, yo konn ap fè pwogram yo afiche m, e m konn al bay sèvis konsa tou dèfwa tou, ou konnen depi m konn pwogram nan gen ti bagay ladan l tou, m pa ka kouri pou tèt mwen nenpòt kijan tou. Èske w konprann? Ya, kidonk nou pa twò bagay. E lè m vin monte, pa rapò avèk nèg yo ki te anba a, m te vin twouve nèg yo kòmsi pa t tèl, yo te gen amou kòmsi pa rapò a bagay la. Pou mwen menm, li te yon foli. E mwen menm, se pa sa ke m t ap chèche. Kidonk, nou t ap chèche kòmsi pou nou te vin gen yon tèl vizibilite. E te gen yon ekip foutbòl lakay mwen ki te rele Flanbo. Lè m vin monte Pòtoprens, aprè 2009, 2008 konsa, nou te toujou gen gwoup la, chak lè n desann, n ap pataje ti ide, nou bagay. Bon, m te vin kanpe gwoup ki rele Flanbo Rap la nan Pòtoprens. Se la ke m te gen yon mizik ke m ta pral fè. Mizik sa yo, yo la wi, pa gen posiblite pou nou tande yo. Bon, nou pa. Alò, pa paske pa gen posiblite non. Ya, ok, ok. Kidonk, se te, se te. M ap espere ke w retounen nan emisyon sa pou w ka fè swivi, paske. Ya. Kesyon pou m poze w, gen bagay pou nou pale la. Ya, ya, ya. Ok, ya, ya. Ya, kidonk, lè n vin rantre Pòtoprens, se ke se yon tèks, mwen menm, a no jou, m toujou di yon nèg sa, li te mèt se te konpa, li mèt evanjelik, li mèt se vodou, rap kreyòl, kèlkeswa tandans lan la. Depi w ban m, di m men tèl sijè, ou bezwen mizik aswè a la, demen si m ap nèk di w men mizik ou klè. Kòmsi tout nèg kòmsi ki bagay ansanm avèk mwen konn sa byen. Ok, Ti Kendy, nou rive nan moman pou nou ta mete yon bout nan emisyon. Men m pa ka kite w ale san kesyon sa. Ya, ok, ok, pa gen danje. E sa te rive w yon fwa ou rantre nan legliz? Souvan fwa, kòmsi m toujou di sa, kòmsi gen moun dèfwa lè m ap di sa, e yo konn di m pa di l, men m toujou di l, si gen yon moun Bondye plis renmen nan mond lan, se Duckens ke l ye. Ou renmen Bondye? E anpil, anpil, anpil. E m toujou di sa tou ke mwen se yon kwayan. Mwen se yon kwayan, alò, mwen se nèg ke kay debarase, rèl fèt pou mwen, rèl fèt pou mwen, se ke Bondye rantre men l nan sèkèy lan, li mete m deyò, ou konprann sa m di w? E m toujou di se pa rapò avèk engratitid mwen ki koz mwen menm pèsonèlman, mwen pa nan yon espas, byen ke mwen menm pèsonèlman, m pa twò kwè nan relijyon, non, pandan m ap di w sa. Mwen pa nan yon espas kòmsi m ap fè sèvis Bondye. Ok. Èske w konprann sa m di w? Kòm ou gentan di se paske ou santi w engra. Ya. E ou espere yon jou ou ap repare erè sa? E bon, byen ke e pa pwojè m pa gen non, m pa renmen di l, rezon ki fè m pa renmen di l. E èske m ka di m ap fè tèl, non, m pa ka di m ap tann tèl lè, men m t ap renmen kòmsi pou m ta wè kòmsi mwen nan yon tèl pozisyon. Sa k fè m pa ka di kèt, e wi m ap fè sa, paske m pa konn konbyen tan ke m gen pou m viv sou tè sa. Èske w konprann sa m di w? Men mwen menm pèsonèlman, m espere ke Bondye ede m. Paske m pa pral bay tèt mwen manti. M se youn nan nèg kòmsi ki renmen plezi, pandan m renmen plezi a, m pa renmen nenpòt plezi, m renmen plezi. M renmen plezi, se ke se yon seri de bagay kòmsi m toujou ap priye Bondye kòmsi pou li ede m retire enpe bagay sa yo kòmsi nan may mwen. Paske m renmen plezi, m renmen plezi anpil, m pa ka kache, m pa ka pral kòmsi m renmen l pou m ap kache l. Kòmsi m gen dwa kache l pou ou, men Bondye gentan konnen ke mwen. Ou t ap yon ti jan pase. Ya, ya, m t ap pase, ya. Èske si sa ta rive ou jwenn opòtinite, yon envitasyon kèlkonk, w ap reponn a envitasyon sa? E pou legliz? Pou ale nan yon legliz. Se yon bagay kòmsi mwen menm pèsonèlman, mwen toujou swete l pandan m isit lan la. Kòmsi m toujou vle fè efò pou m ale, men pa rapò avèk fason ou konn kijan bagay yo ye pa bò isit, e lefèt ke ou pa gen dokiman, ou pa. Pa mezi de prekosyon. Enhen, nou oblije pridan. Men mwen menm pèsonèlman, se yon bagay ke mwen menm pèsonèlman, si m te gen opòtinite pou m te fè l, e chak dimanch m ta pral legliz nòmalman. De tout fason, mwen m ap konseye w, sa se yon konsèy. Ha, ya. E pa fè retisans a sa. Si w gen posiblite pou fè l, fè l. E m pa preche la relijyon mwen. Ya. M pa kwè dan la relijyon. Ya, e konsa, e konsa ke. Men, sa w sot di m talè a, kay debarase pou ou, rèl fèt, Dye foure men l. Ya, li mete m deyò. Li mete w deyò. Donk, ou gen yon enterè. Ou ta sipoze rekonesan. Labib di toutotan ou nan tan inyorans ou, se pa anyen. Sa pa vle di anyen. Men otomatikman ou vin rekonèt ou te dan linyorans, ou vin konn bagay la, apati de la peche w kòmanse. Wi, ya, ok. E panse sou sa. Wi, bon, n ap panse sou sa, wi. Wi, eskize m, m pral di yon bagay kòmsi, m konn di, gen kèk moun m konn di sa, yo konn twouve li parèt yon ti jan, yon ti jan, e louch, men, mwen menm pèsonèlman, m toujou di Bondye, pou m sèvi w, fòk mwen gen yon stabilite. Ok. Lè m di fòk mwen gen yon stabilite, èske m ka di kèt, pandan m jèn gason la, kòmsi, e, m ap antre, m ka antre nan yon legliz, m bay priye pou mwen. E sa ke m pa janm eseye fè l tou, m konnen si m fè l, kòmsi pi devan, kòmsi l ap yon kochma pou mwen. Kòmsi an tèm de bagay m pral fè l sou blòf. Ou konprann sa m di w? Kidonk, e, dèfwa, gen de moman, gen moun kòmsi ki konn ap kòmsi sibi yon seri de moman, gen bagay ki vin sou wout yo. E yo pa gen ase kapasite pou yo refize l. Èske w konprann sa m di w? Kidonk, e pa gen ase kapasite pou refize l la, se pa paske moun nan kòmsi e pa ta gen volonte vre non, men e jan l ka reprezante devan yo. Dikens, nou pral fini la. Men m ap di w sa, se yon konsèy. E m panse nan pwochen emisyon n ap gen pou n fè ansanm, n ap gen pou n pran lòt pwen tou. Men sa Labib ansenye. La foi vient de ce qu'on entend. Kapasite w pa genyen pou fè rezistans lan, w ap jwenn kapasite sa lè w ap fè konesans ak pawòl Bondye a. W ap tande l, w ap eksperimante l, w ap konprann li pi byen, e se lè sa a ou pral wè renmen plezi ki te fè w pa wè ou menm ki pral chita anndan legliz la, ou pral rann ou kont renmen plezi pa yon opsyon, li pa yon vrè rezon pou anpeche w. Donk, m ap ankouraje w, menm si w poko al bay priye pou ou, men chak fwa w jwenn posiblite pou w ale nan yon asanble, w al asiste, menm si se kòm vizitè. Wi, wi, m dakò, wi, m dakò, m dakò ansanm avèk ou a 100%. E lè nou di nou renmen plezi a kòmsi, èske nou pral di plezi a nan fason ke nou konsevwa l la? Kijan de plezi? M pa yon nèg kòmsi ki renmen foul. M pa yon nèg ki renmen foul, m pa yon nèg ki konn jwe yon seri de jwèt ki yon ti jan deranjan. Aza. Ya, ki konn jwe aza. E nou p ap bay tèt nou manti, nou fè dezòd. Nou fè dezòd. Dèfwa gen kèk moman, gen kèk moman kòmsi, pou mwen menm, men sa m wè, si ta gen yon stabilite familyal e ekonomik. W ap viv ak kiyès la aktyèlman? Bon, m ap viv pou kont mwen. Kot manman pitit? Manman pitit mwen li Etazini. Nou pa ansanm ankò? E non. Nou pa ansanm. Ou fè yon chwa. Ou fè yon chwa, ou chwazi yon moun pou stabilize vi w. E, wi, èske nou ka di, n ap ret konsa, n ap di kèt, n ap fè yon chwa. Gen kèk moman kòmsi nou oblije obsève. Paske nan kouri dèyè chwa dèfwa, nou konn gen yon moun ki konn ap tann nou. Pandan moun nan ap tann nou kòmsi yon moun ki prè pou l viv ansanm avèk ou, paske ou t ap presipite, ou pral fè yon chwa kote ke demen si, jodi ou la, demen si ou vin pa la. Men ke n fè l konsa, m prefere e pran swen, ya, nou pasyan. Pandan tann nan w ap tann nan, ou menm w ap mache bay. Èske m ap mache bay? Èske? Ou konnen de bagay w ap di. E sa ke m vle pale ansanm avèk, m ta renmen kòmsi pataje ansanm avèk e jèn yo sitou. E lavi bèl. E pandan lavi bèl lan, vi an kout tou. E tout sa w gen pou fè, kòmsi eseye fè l nan yon tras, kote ke demen si Dye vle li p ap vin rete yon sikatris pou ou. Paske jodi a, Duckens ki la, kòmsi m ka di Duckens la Sendomeng, kòmsi l ap travay nan konstriksyon oubyen kèlkonk, e demen si Dye vle Duckens sa, e konstriksyon sa ke l t ap travay la, si l konn sa l ap jere ladan l, li ka vin goumen pou l vin yon enjenyè. Nan enjenyè a, nou ka vin yon depite, nou ka senatè, nou ka prezidan, gon pakèt bagay ki gendwa kache dèyè mwen menm avè w ke nou pa konnen l. E si nou pa konnen l, nou pa pral fè bagay ki wrong demen si Dye vle pou vin parèt anfas nou. Sa vle di, ou vle di, kòm se fenomèn sa ki pi fò kounye a la, ou pa bezwen al danse ak kilòt oubyen san kilòt sou rezo a. Non, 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 non. Ou ka fè popilarite? Non, sa li pa lojik. Kòmsi tout sa anglobe nan sa ke m di an tou. Paske. Èske ou te konnen kounye a se gran mòd? Depi nèg la bezwen fè yon, li bezwen fè hit, li fè yon betiz. Men le pli souvan, m toujou di l, m toujou di l, e sa se yon jès parese, wi, sanwont, parese, kòmsi moun ki pa kwè nan travay. Paske gen kèk bagay, e, non, yo pa ka lapide m kòmsi pou yon verite ke m pale. Èske w konprann? E, m p ap fè pèsonalite. Pandan m sou TikTok, m ap gade yon jèn, kòmsi enfliyansè, kòmsi ki gen yon pakèt moun k ap swiv li. E pa respè, alò, pou m wè yon jèn gason konsa pran tèt li, li pral rantre l nan yon inodò ki se sa yo rele E, fò n ta di yon fason pou moun yo konprann, pa vre? E alò, bouch twalèt. Bouch twalèt oubyen konfò modèn alò. Ok, ann di l konsa. Kòmsi pou l pral fre tèt li ladan l ap niche l yon fason pou moun voye kado ba li. Wi, pou yo voye kado pou li sou. Wi. Èske w konprann? Kòmsi yon moun ki gen yon pakèt moun k ap swiv li, kòmsi yon trans konsa, m panse li pa lojik kòmsi pou w ap fè yon bagay konsa sou entènèt la pandan w gen yon pakèt moun k ap swiv ou. Kisa w konseye moun sa yo? Non men, kilès ou panse ki sanwont? Li menm oubyen moun k ap swiv li yo? Bon, kòm mwen menm m p ap swiv li non, je w gen dwa pase w tonbe sou li. Non, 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 yon kesyon. Selon ou, kilès nan yo ki sanwont? Moun ki fè l la oubyen moun k ap swiv li la? E, tou de, pou mwen menm tou de. Tou de sanwont. Tou de. Ok, ok. Ok, ok, ok. Dickens, e, kisa w estime? Ou fè siksè nan vi w oubyen ou echwe? E, nou pa ni echwe, nou pa ni fè siksè. Sof ke nou sou, nou konn tout tras yo, se ke e jou an gen dwa poko rive kòmsi pou nou pete plafon jan yo konn di l la. Men nou konn tout tras yo, n ap travay yon fason pou nou touche sa ki rele siksè a, paske se li menm tout moun ap chèche. Dickens, se te yon plezi pou m te avè w. Se te yon plezi tou, kòlèg pa m. M panse n ap rewè ankò sou panèl sa yon lòt fwa. M swete nou tout k ap gade emisyon sa, nou save li yon fason pou nou ka toujou jwenn notifikasyon yo. Nou abòne, nou kòmante, sa ki pa parèt klè pou nou yo, nou ka pataje ansanm avèk, Kite nou kòmantè. Yeah, kite nou kòmantè, m panse y ap reponn nou, y ap reponn nou kanmenm, yon fason pou nou ka pote ti bagay ki pi kòrèk pou nou ankò. Ok, se te yon reyèl plezi. Mèsi. Mèsi tout moun, mèsi pou pasyans ou, mèsi dèske w te aksepte rete la avèk nou. N ap ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt edisyon Kiyès ou ye?